Ou sifi pou mwen. M pa manke anyen. Ou sifi pou mwen. Ou se tout pou mwen. Ou pran doulè mwen yo. Ou ban mwen lavi. Kiyès ki tankouw? Pa genyen papa. Ou sifi pou mwen. M pa manke anyen. Ou sifi pou mwen. Ou se tout pou mwen. Ou pran doulè mwen. Ou ban mwen lavi. Kiyès ki tankouw? Pa genyen papa. Kiyès ki tankouw? Pa genyen papa. Bondye beni nou. Mwen di Bondye anpil mèsi ki akòde m gras ak privilèj ki fè m vivan. Gen moun ki te pase sou mwen ki pa t konn si e mwen. Men Dye fè m gras, m la jiskaprezan. M raple m 2021 pou rive 2022, 19 novanm 2021, mwen te ansent yon pitit, m te gen 9 mwa m ap konte jou pou m al akouche men m te mache nan 2 lopital, m te mache nan prive Pyè Payen an, m te mache nan dispansè. Epi gen yon jou, vandredi m leve, m santi yon ti, m ap bay yon ti likid, kòmsi nan aswè m ap bay ti likid la, men lè li jou, m vin ap bay bon kou dlo, m vin ap bay dlo an kantite. Men lè m gen 7 mwa gwo vant, m ta pral vann, epi m rive nan baryè kote m ap soti lakay la, epi m gen yon bagay ki pran m tankou yon toubiyon k ap vin kontre avè m, l ap vin kontre avè m, epi depi l vin pran m nan, epi li bote m, li bote m, li voye m al frape nan yon mi. Kòmsi w konnen lè w ansent, m panse se ansent la ki fè sa. Epi lè m al frape nan mi an, epi kote m frape nan mi an, epi m tou chita pou m ka rekonèt mwen. Aprè lè m fin rekonèt mwen, m pran wout la, m sòti, m al nan mache. M ale jou a, m tèlman se yon moun ki entelijant, m al nan de mache, m al Pyè Payen, m al Monri. M vann, m vin lakay mwen. Men lè m vini, m toujou santi ti sentom kòmsi nan de pye m epi senti m. Epi aprè kèlke jou, m ap avanse, m gen 9 mwa, epi m ap bay dlo a. Epi pandan m ap bay dlo a, epi m leve nan 5 è, 6 è yo, m wè dlo a pa kanpe. Kòmsi lè m chita sou yon bokit, m bay dlo a, nan sans m bay dlo a kòmsi li pa janm rete menm. Se dlo a sèlman m ap bay. Epi lè rive bò 8 è, m desann nan yon douch, m al benyen, epi pou m al wè doktè. Lè m rive nan douch la, e kòmsi se yon batado ki te bouche, epi batado a debouche. Epi dlo a fè. Epi dlo a kòmanse kouri, l kouri, l kouri, l kouri, epi vant mwen desann plat. Tankou yon moun ki pa t gwo vant menm. Epi, m al wè doktè. Lè m rive, m di si m al Pyè Payen, jan m santi m nan, li gen dwa difisil pou mwen pou m rive Pyè Payen. Ban m al nan dispansè a, y a voye m Sen Nikola. Lè m rive nan dispansè a, mwen jwenn mis ki te konn konsilte m nan. Epi mis la di, kouri vini, madam Kati, kouri vini, ou pa byen non. Epi m ale, m al jwenn li. Lè m ale, li di, ou fè atak eklanmsi wi. M di, e vre? Li di m wi. Epi li ban m de ti konprime. Li di bwè yo. Tèlman m santi m pa byen, m pa tann dlo pou m bwè ti konprime yo. M bwè yo san dlo. Kounye a la yo voye m Sen Nikola. Li transfere m Sen Nikola. Lè m rive Sen Nikola, m mache m fè tout afè m pou kont mwen. Gen moun avè m, m di moun yo, nou mèt kite m wi, m ap fè tout afè m pou kont mwen. Lè m rive, m deklase dosye, m antre, m mache, m fè varevyen m pou kont mwen. Epi lè rive bò 11 è, mwen rantre anndan, lè m wè yo pa okipe m, m antre, m pale a mis la, m di mis la, m pa santi m oke menm non. Jan m ye a, m pa santi m byen, wè kisa w ka fè pou mwen. Li di, woy, epi depi nan midi la, m pral ale wi. M ap kite dosye w la sou biwo a, nenpòt mis ki vini, l ap pran l avan. Epi lè mis la fin di m sa, epi mis la ale. Lè mis la fin ale, li 11è, li midi, li 1è, li 2zè, li 3zè, li 4è, li 5è. Yo pa janm di m anyen. Lè yo pa di m anyen, m mache m antre anndan an pou kont mwen. Lè m rive anndan an, gen yon mis ki anndan an. Mis la di, sa w genyen menm? M di, se yon moun gwo vant m ye wi, m gen 9 mwa. Kòmsi m ap bay yon dlo, m wè dlo a pa kanpe. Epi m vin wè doktè pou m wè kisa m gen. Mis la di, jan m wè w la la, yon moun gwo vant ou ye? M di wi. Li di konsa, li pran yon santimèt, li mezire m. Lè l fin mezire m, epi li di, al fè yon ti chita deyò a. Li 6è, li 7è, li 8è. M leve pye m, m antre anndan. Li di, kot dosye w? M di, dosye a te anndan an wi, sou biwo a. Li di, m pa wè dosye non. Yo chache anndan an, yo pa janm jwenn dosye. Dosye a disparèt. Lè dosye a fin disparèt, kounye a mis la di, ebyen, nou pa gen pwoblèm, n ap okipe w san dosye a. Kounye a vin gen plizyè doktè k vin vini, lè doktè yo vini, yo mete m nan yon ti chanm pou kont mwen. Pandan m nan ti chanm nan, aprè sa, aprè kèlke tan, li nan 11è, pral nan minwi, epi yo leve m, yo mete m nan yon ti chanm. Lè m ap antre nan ti chanm nan, m wè ti chanm nan gen 4 moun. Mwen menm ki fè 4. Lè m rive, m wè gen plizyè moun k ap soufri anndan, men mwen m pa soufri, m pa gen anyen k ap fè m mal. Sof ke 2 pye m avèk senti m sèlman. Kounye a la, epi doktè a di konsa, kouche sou kabann sa. Lè m kouche sou kabann nan, epi li ban m 2 ti konprime. Kounye a, men m wè doktè yo, youn ap rele lòt, y ap pale, youn ap rele lòt, y ap pale. Vi ke m pa gen anyen k ap fè m mal, mwen m poze. Kounye a, doktè a di, Madam Katy, tansyon an yon ti jan wo wi. Li 30 pa 20. Epi lè l di m sa, epi aprè sa, li di konsa, m pral fè w sonografi wi. Epi lè l di l pral fè m sonografi, epi li fè m sonografi a, mwen gade, mwen wè pitit la ki nan yon dlo, li ban m wè l. M wè pitit la ki nan yon dlo, pitit la bay epi cheve l nòmal. Li di, Madam Katy, pitit la gentan gen 4 jou wi depi l mouri nan vant ou. M di, e vre dòk? Li di m wi. Kounye a m di, men m bwè dlo, m tèlman bwè dlo, m bwè anpil dlo, m bwè anpil ji. Epi lè doktè a di m sa, epi m al rele manman m, m di, manman, doktè a di pitit la gentan gen 4 jou depi l mouri nan vant mwen wi. Kounye a la, m di, epi m kòmanse ap kriye, epi tout tan m ap kriye, tansyon ap moute plis. Tansyon ap moute plis, epi kòmsi lè m ap mache konsa, se mi m ap kenbe pou m pa tonbe. Epi apre, nan 4è di maten, m di, Bondye, si doktè a di m pitit la gentan gen 4 jou depi l mouri nan vant mwen, se yon bagay ki gentan gate. M di, tanpri Bondye, fè pitit la soti san pa gen yon kras ki soti ladan l. Tanpri Jezi, m di, kenbe l, fèmen l, sere l pou yon kras pa soti ladan l. Epi lè m vin pouse pitit la vrèman vre, pitit la pa gen anyen k soti ladan l. Amen. Bondye fè l pa gen anyen k soti ladan l. Men mwen pa t ka pran sant li. Tout doktè te soti kite m anndan. Alelouya. Mèsi Senyè. Alelouya. Lè yo fin pran pitit la pou y al jete l, yo rele fanmi m yo vin wè l. M te fè yon bèl pitit. Cheve l te long. Apre sa, y al jete l. Gen moun ki t ap fè ti bout videyo. M te di doktè a, fè rapid etire l kote m nan paske mwen, m pa t ka pran sant li. Epi konsa, tansyon ap moute, tansyon ap moute. Apre, m di, fè m wè yon manm nan fanmi m, silvouplè. Apre sa, yo rele manman m. M wè manman m ap vini distans kote ti pitit la kanpe nan poto a. Epi m kouri kòmsi m te anvi wè l. Epi m kouri, m leve pou m al kontre l. M di, manman! Epi m tonbe, m pèdi konesans pou 3 jou. M fè 3 jou nan oksijèn. Apre lè m fin fè 3 jou nan oksijèn, lè m rekonèt mwen, doktè a di l ap voye m lakay mwen. Pou jan m santi m nan, m te ka di doktè, ou pa bezwen voye m lakay mwen non, men twòp moun ki mouri kote m nan. M vin yon ti jan chagren, epi doktè a voye m lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, Lè yo fin mete m deyò nan machin nan, kote m rive, m pral rive lakay mwen an, m di moun yo, si nou fè wout mòn avè m, m p ap ka ale. Y al pase nan yon ti wout ki gen pa anlè, epi yo desann lakay la avè m. Men kòmsi, lè y ap desann avè m, se de moun ki pote m pou m ka desann. Lè m rive lakay mwen, m kouche. Lè m kouche, m potko malad. M fè 3 mwa malad. M pa janm manje. M pa janm dòmi. M pa ka kouche. M pa ka kanpe. M pa ka chita. Tout moun ap dòmi, mwen menm m kokobe. M ap rale sou jenou. Kòmsi m te gen de baton e de baton sa yo ki te fòs mwen. Gen moun ki te kòmsi yon ti jan elwanye m. Pwòp fanmi m, yo elwanye m, yo kite m, paske yo konnen gen yon sware m pa t ap pase sware a. Epi m gen ti sè m Islande, e moun ki te pran swen m anpil, li pase anpil mizè avè m, menm si l kokobe, men se yon moun m renmen anpil a jamè. M ap toujou renmen l. Li toujou ap soulaje m, epi gen yon jou l rete, li kanpe, l gade m, li di, Ka, ou piti anpil wi. M raple m, m ta pral nan yon lopital, m ta pral fè yon egzamen, epi m wè kèk moun gran fon, yo pase sou mwen, yo pa konn si se mwen. Epi lè yo rive pi lwen, yo tounen, yo di, e pa Kati? M di, wi, se mwen wi. Yo di, oh, m pa konn si e ou non. M di, mwen menm. Tèlman m te piti, pa t gen vyann. Vyann yo te soti, e zo a po a k te rete, men Dye fè gras. Kounye a m gen vyann, m ka ouvè kò m, m ka mache. M tèlman gwo, m di Bondye anpil mèsi. Mèsi Bondye! Mèsi anpil Senyè! Nan plas mouri a, Jezi marye m, li fè m madan marye. M di Bondye anpil mèsi. Gen moun ki te meprize m, yo gade m sou aparans. Lè Bondye ap fè yon bagay pou moun, li pa bezwen paspò, li pa bezwen kat idantifikasyon nasyonal, li pa bezwen bon fanmi, li pa bezwen adrès, li pa bezwen w bèl. Lè l ap fè, se fè l fè. Bondye gen ponyèt. Tout moun ki nan yon pwoblèm, Bondye kapab tande. Bondye fidèl, Bondye ka fè tout bagay. L ap etire nou nan sa nou ye a. Epi apre, lè m fin malad, tout malad sa yo, m leve yon jou, m tèlman pa byen, jou sa a, jou vandredi sa a, jou l pi fè nwa, li pral jou. Epi m gen yon ti pitit ki sot lekòl, pandan li vin sot lekòl, epi li di m konsa, Manmi, w ap soufri anpil? M di wi. Epi l ap kriye tout tan, l ap gade m, l ap kriye, epi m ap kriye tou. Kounye a, li di, Bondye kapab wi, manmi, èske w renmen Bondye? M di wi. Li di, ou kwè nan Bondye w ap sèvi a? M di wi, m kwè nan Bondye. Epi l al jwe ak timoun yo, kòmsi mwen menm m rete anndan. Pandan m anndan an, nan vandredi pou rive dimanch, m dòmi m wè m mouri. M enstale la, pastè Oril ap chante antèman m. Legliz la krake a moun. Epi pandan antèman ap chante, m gade m wè syèl la ouvri, moun ap mache, moun ap fè varevyen. Epi m gade m wè gon pèsonaj ki desann, li bat, li pran m, li di m bezwen w tande, met siwo nan sèkèy la, met siwo epi je m klè nan dòmi an. Bondye geri m anojou, m pa janm gen anyen. Bondye tou geri m, Bondye fidèl, Bondye kapab, Bondye ka geri nou tande moun mwen yo. Fè Bondye konfyans, gras Bondye beni nou. Amen. Amen. Mèsi Senyè. Senyè a kapab.